Pale klè, pale nòmal, pale byen, pale djanm. Epi D-Perfect sa t ap envesti nan biznis lan wi. Kote D-Perfect sa, D-Perfect sa pa nan ekip, sa pa nan ekip non. Kote li, Epi sa pa oblije nan ekip, sa w ap di konsa? D-Perfect sa pa chante nan. Non. L ap chante, l ap chante. Ban m gade w bagay mwen. Ann ale non. Ou konn mada. Number one lady, wo, wo, wo. Ewa m ap gade ou, m ap gade ou tankou chokola. Oh my God. Oh my God. Ti biznis ou an gade m anvi admire ou baby girl. Oh, Anvi manje kòb ou. Oh my God, Jesus. Sa wè. Bon bagay. Ou mèt vin a CV a wi. M ap pouse pou ou. M ap pouse pou ou. Enben ok. M ap pase nan, m ap pase a lekonòma. Ok. Gen lè manke konn chante. Gen nèg ki funny. Ay m pyeje nèg yo la. Wap rete 8 an. Madan Loukoz, kòman w ye la? Aba m la. Merina, ban m di w yon bagay. E Loukoz, ki moun ki te ba w Loukoz? Ou menm avèk pale anpil show. E ki l ye man? Kiyès ki te ba w aksè pou te wè bwa Loukoz? Oh! Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Nou menm. Ok. Relasyon Loukoz la, se mwen menm ak Pale Anpil Show ki te fè l, pa vre? Wi. Lè w t ap renmen a Loukoz, èske m pa di w Loukoz se yon frekan li ye, fè tout mwayen posib, lè Loukoz ap derespekte yon moun, pou mete fren nan Loukoz? Egzakteman. Ok. Kisa w fè ou menm? Chak m di l sa, depi m fin di l sa, e bat li bat mwen. Ok. Loukoz ap plede leve men sou ou. Èske w pa di m Loukoz renmen bouda w anpil? Anpil, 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 anpil. Yes. Konbyen tan w konn fè ap pale a Loukoz nan kòl videyo? 5 èdtan, 4 èdtan. Yes. Èske Loukoz pa ba w kòb? Wi, toutan. Èske se pa mwen k ap parenn maryaj nou? Woy tande koze! Egzakteman. E poukisa w pa mete yon fren nan Loukoz? Chak sa m fè, li pa vle tande m. Gade, gade. Non, m pap ka pran l konsa, m pap ka pran l konsa. Li te cancel tikè a, li pa t vin wè w la? Kòman? Li cancel tikè a, li pa t vin wè w la? Li te gen pou l te vini wi. Li te vin gon bagay ki te pase li pa vini ankò men m panse lòt semèn k ap antre l ap vini. E sa k fè l chimè konsa? Mesye m fè semèn nan m ap ri wi. Maten an l fè zen maten an l fè zen avè m tank mwen di m pral nan takeover li fache. Li fache, li pa kite w ale. Waw! Li pa dakò pou al nan takeover. Li pa dakò. Merina, èske w renmen, kòman w viv lanmou Loukoz la? Èske, èske, èske w pa, èske Loukoz dous? Pa tèlman. Li fè sa l ka fè. Wi. Ban m vire tèt mwen pou m di m sa l pral di a. Si e manti, w a demanti m, Merina. Merina! Wi. Èske pi gwo pwoblèm ou gen a Loukoz se pa paske l pa janm raze pwèl li? Egzakteman. Si m man, ban m vire pi, ban m vire nèt. Genlè, moun yo genlè pa tande. Merina! Wi. Èske Loukoz janm raze pwèl li? Non. Woy! Many. Chak jou m fè zen avè l pou sa. L pa renmen raze, l pa renmen bwose. Oh, oh, kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Ou tande? Li p ap raze. Sa vle di, relasyon ou menm a Loukoz, li pa gen pran lang ladan. Non. Rèd, rèd, rèd bèt la. Ok. Rèd, rèd, rèd. Koulankèt, kan nou pa wè. relasyon san pran lang. San pran lang. Ok. Ki premye bagay ou renmen lakay Loukoz antanke yon mennaj m te ba ou? Ki premye bagay mwen? Ki premye mwen renmen lè l ap joure m. Tapote pataje. Ou renmen lè l ap joure w, lè l ap di w betiz. Ok. Ki repwòch ou ka fè mwen menm ak pèk pale anpil cho, ki lage yon mennaj nan men w konsa jounen jodi a, ki peye kay, ki ba w manje, ki ba w bwè, men sèlman li pa bwose, tout moun konn sa sa vle di. Men li ba w ti kou. Sèl repwòch sa m genyen, li manke, li joure m twòp, aprè sa, se yon bon gason, li ban m kòb, li peye tout afè m pou mwen, li regle tout afè m pou mwen. Ok. Si w gen yon mesaj ou anvi voye pou Loukoz, Merina cheri doudou, èske m te fè w fè yon move chwa? Si w t ap voye yon mesaj pou Loukoz, talè wi. Vin di m ki mesaj sou ti son sa. Si w t ap pase yon mizik pou Loukoz, ki mizik li t ap ye avan m vin fè sa m ap fè a? Ki mizik li t ap ye? Tapote pataje. Mizik tankou mizik damou? Yes. Ou ban m lanmou. Bat bravo pou sa. Bat bravo pou sa nou bat bravo. Bat bravo pou sa. Ok, anvan mizik la pral pase la, fò w gade kamera a, gade kamera pa w la epi di Loukoz cheri, mizik sa se pou ou. Loukoz cheri, mizik sa se pou ou papi. Yeah, koupe lage. Koupe l. Medam, matmwazèl e mesye, isi Ben City Biden, akonpanye de la bèl Merina, la femme de Loukoz. Fò m di w byen, Merina li menm, ki chwazi, ki chwazi, ki chwazi, padon, jwe mizik sa pou mesye Loukoz. Se Rutshelle Guillaume, akonpanye de Teddy Hashtag. Tit mizik la li menm, se Ou banm lanmou. Yo di m aktyèlman la, Loukoz tèlman fyè de Merina, li nan yon chanm l ap tande mizik la, l ap bat laponyèt. Oh, oh, kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. N ap salye Pale Anpil Show. Moun ki damou, sa e mizik de moun ki damou, ou banm lanmou. Le titre de la chanson, c'est Ou banm lanmou, Teddy Hashtag, accompagné de Rutshelle Guillaume. Sa va chauffer. Loukoz li a di gon sèl ti pwoblèm avè w. Merina pitit, bagay la twò serye Merina pitit, ou twò fen Merina. Toutan m gen pwoblèm avè w pou bagay sa Merina pitit, ou twò fen Merina. Ebyen fòk chante pou gason tou Bency. Se pa w chante pou gason an. Mesye, gade, gade. Se rap pou m ta ba ou. Ok. E guys, blogè yo pran sa pou mwen. Chwa se mwen menm ki te fè l pou Merina. M te chwazi Loukoz pou li. Ebyen jounen jodi a l kanpe sou live, li di m si l ta gen pou l repwoche m, se 2 bagay li t ap repwoche m. E m ba l on moun ki pa renmen bwose epi k ap ba l kou. E Loukoz frè m, Loukoz zanmi m. M pale serye avè w. Loukoz vye frè m, se mwen menm k ap pale avè w. Mwen menm ki te ba w madanm ou k ap pale avè w. An m desann sa pou blogè yo ka pran l byen. Se mwen menm ki te ba w madanm ou k ap pale avè w. Loukoz frè m, zanmi m, silvouplè, rann mwen yon sèvis. Bwose. Nelson. Loukoz frè m, zanmi m, rann mwen yon sèvis, bwose frè m. Apre sa tout bagay ok frè m. Bwose tanpri. Pase Loukoz, m pa wè a ki kè M pral wè menn yow pou gon fi pou fi a Pou w pèdi fi a poutèt dan w, pou w pèdi fi a poutèt bouch ou pa vle bwose, fi a pa vle bo w menn. Yo Loukoz, Merina renmen w frè m. Loukoz, Merina renmen w chèf. Ok? Si m ta gon mesaj m t ap voye pou ou e sa l t ap di, bwose dan w, bwose dan w, bwose dan w.